w pretann li yon kote mèt la. Nou gon kou pou nou fè ale. Nèg la fè w fout apre, ou chache depi talè ou fout chache l ou pa janm ka wè l. Ou konprann? Kounye a, ok, nèg yo fin bat nou, yo byen bat nou. Nou fè nou prepare yon kou pou nou fè, pou nou atake nèg yo. Ou fout, ou pa konn kote l al kouche, mwen se grangou grangou, mwen se dyare nan mouda l, li pa fout janm vini. E mwen sa, mwen m pa janm kite kou pou moun mwen. De nèg sa yo mwen, fò fout tchwe youn jodi a la. M ap fè yo grate, pou yo gen pou, yo po sou kò yo a, yo gen pou sòti. Mwen yo di w wi, bon wè sa m pral fout dlo ladann la. Ou wè gade sa, m ap fout dlo ladann. Epi gen pou asasinen nèg, menm touche. Mwen moun nan kaka mwen, mwen. Mwen moun nan sa, mwen menm ti sa moun nan sa mwen. Oh. Mwen menm ti sa moun nan sa mwen. La, moun nan ka pèmèt mwen, m ba timoun ti dous, pou ti dous pou li rale pou moun nan, li rale li gwaz, li fout vip, vip, vip. Oh, la, m ba timoun, mwen rale yon gwo towo bay sou mwen. Li fè ti dous anvayi m a kout frèt. Pou moun ap leve boul. Lè m rive lakay mwen, pou tonton, tonton m ap vin, ap fè m o, ou ye de sèl ye, o, e, sa, sa, e, mwen moun nan sa, mwen moun nan. M pa, mwen, ti dous la pa vini. Jodi a la te lè krazòt la. M pa vini wè ti dous. Mwen, m ap, kote nèg sa yo ye a, fò m al dèyè yo. Fò m al dèyè yo. Mwen, ti nèg la pou kite kou pou mwen. Pou kite kou pou mwen. Mwen, mwen, kite kou pou mwen. Kamarad, m pral fè yon ti apiye la pitit. Clara, sè m. Ou wè dat n ap mache la e nou pa ko janm ka wè ti mesye a? Pitit o, gade ti mesye sa yo genlè ap blofe nou, m pa santi, m pa fin. Ey, ban m di w pitit, sitou mwen m te gentan nève sou nou lòt bò a la. Hey, pa sonje mwen li te di l pa nan jwèt timoun te fè avè nou, kounya l ap panse manti n ap ba li la wi. Hey, mwen menm m gen enpresyon depi manmi m nou pa mennen ti mesye sa yo lakay la, n ap tou bay lakay la wi pitit. Si n ap bay kay la, epi jan manmi m te gentan kontan lòtrejou l ap pale, o wi l ta byen renmen pou mwen m avèk ti mesye sa yo malgre ke m te gentan renmen avè yo. M pa vle pou ti mesye yo vin blofe nou la non Tamara, sa n ap fè? Te m di w, ki plan pou nou ta fè bay manmi m la menm? Nou pa ka fè pyès plan non, nou genlè ap kontinye chache yo pou nou wè si yo pral la, y ap kontinye al lakay la toujou, sa w panse? Ebyen ok, n ap fè sa. Paske si n al bay manman m yon lòt manti la ankò, L ap fin avè nou nèt wi. Ebyen sa n ap fè, ann kontinye wout la toujou pou n wè si n a jwenn yo. Ann fè yon ti mache vè nou. Sa w fè a misye menm? Chè frè m, m pa fè anyen avè l. M pa fè anyen avè l. Swè ton Solo gen lavi la frè akoz de ou menm. Paske ou te di m vini kon lòt jan n ap vanje. Paske pandan m te kwaze avè ton Solo nan lari a la, m pa pa koupe tèt li menm. Paske ou di m gon fason n ap jere sa, e sa fè w wè ton Solo ap viv toujou. Se pa ta bon, sa se yon krim li t ap ye. Yon krim. Li pi senp, donk nou te di sa deja. Nou tout plan nèt pou m jere tout sa yo. Ton Solo fè fanmi m mal. Se youn nan rezon koz m pa desann pwovens. M ret stab la toujou pou m wè sa k ka fèt. Ki vle di, wa ka fè mal. Pe enpòt ou ta fè yon krim konsa, lè w desann anba, lè w desann anba lavil, monchè pèn yo di anpil. Donk gen mal ou fè, ou ka rive anndan prizon ou regrèt vi w. Dayè ou gen pitit ou k ap grandi jèn gason, e ou talè ou pral jije mal, ke ou kapab kòmsi ou ka kondane tan sa a. Donk m panse se mwen ki frè w, m pa vle mal pou ou. Donk se youn nan rezon ki koze. Lè m rive kot ou sou la frè m, m gentan byen deside m wi. Sa vle di m vin panse avèk sa w te di m yo. Sa vle di ou te di m ou gen plan pou li. Si w pa di m ou gen plan pou Ton Solo, pandan w wè m ap mache sou Ton Solo yo, m t ap koupe kou l wi. Sa vle di kate souflèt sa m pa ka granmoun pou Ton Solo leve souf men nan figi m, li ban m souflèt poutèt ti sal, poutèt timoun. Epi non plis ankò, ti sal vin di m ankò, timoun Ton Solo yo. Sa vle di Ton Solo, frè, wè, jistis mwen m bezwen. Sa vle di si w panse ou pa ka ban m yon jistis avèk Ton Solo, sa vle di ou pa ka fè Ton Solo fè bak, mwen menm kite m aji avèk Ton Solo, paske mwen menm gen plan m pou Ton Solo. Kèt. Pa nèg yo non men. Hey! Oh! Mesye! Oh! Sa k voye w la, papa? Mafya. Bon, ou pa t tande m, menn. Ou pa t tande m? Oh, sa vle, an? Monchè, m byen kontan m kwaze avè w la, papa. Sa gen, mafya? Monchè, e pa bagay m janm fè nan lavi mwen, papa. Pou m remèsye moun, papa. Tèlman sèvis ou ban m lan, ti minista, monchè, sèvis serye. Premye fwa, wi. Premye fwa m kontan wè yon moun nan lavi m konsa, papa. Tèlman ou ban m sèvis, m oblije kontan wè w, wi. Enben sa, nan lavi pa gen moun ki pa bezwen moun menn. Wi. M pa t panse ke m te ka kwaze avè w la. Enpòtan, monchè. On moun, ou konnen ou pa fè tout zanmi, ou pa fè tout blòf. Lè yo wè, monchè, ou ban m sèvis wi, papa. Monchè, n ap gentan pale plis. M gon blòf m pral bay la, fò m gentan al bay li, m pral pase pran Ovando. E pa fò la? Nou t ap gentan pale, enhen, ou konnen wi. Ok, m konnen. Monchè, fò m prese al bay blòf la la. N ap jere, n ap pale. Monchè, bon travay. Kenbe. M ap bezwen w wi, n ap wè ankò. Ok, ok, bye. Dakò. Monchè frè m, m deja pale avè w deja. Bèl moman, donk m di w sa. Tout bagay sou kont mwen nèt. E gen bagay n ap fè pi, pi, pi senp toujou pou evite w la rèl nan bouk la. Donk, ou pa bezwen pè, tout bagay sou kont mwen nèt. Kòm ou di m tout tè yo nèt, m wè yo. E m panse ou di m gen yon pakèt tè Ton Solo genyen. Se magouj li pran yo. Pa gen pwoblèm, m ap voye kot Ton Solo. Sa di frè, ou di m konte sou ou. Sa di m ap jwenn jistis mwen. Tout bagay fèt klè. Ok frè. Mwen kot Ton Solo, paske sa fò m regle sa. Ok frè. Pa gen pwoblèm. Ok mèt pwoblèm. Si frè m pa pale avè m mesye, kote m jwenn Ton Solo nan raje sa la mesye, bèl okazyon. M t ap koupe kò l won. Paske Ton Solo pa ka manke rache dan nan djòl mwen epi pou m kite Ton Solo ap viv. Kòm li di m gon solisyon pou Ton Solo, ok m ap tann ton solisyon an. Ok. Wè ti sal li nan lari. E sa wi, l ap toujou fè moun leve men sou mwen, li nan lari. M antre pou m al gade sa m ka fè. Talè l ap vin di, oh ton, oh papa m grangou. M ap tann li. Oh! Se m twò m mache twòp wi menn. M mache twòp mesye, m panse m t ap gentan kwaze a ovan wi mesye. Gen de bagay anvan m rive lakay menn, fò m fon repoze wi. Fò m chache yon kote pou m repoze anvan m rive lakay menn. Kèt! Se bagay ki mande chita. Fò m oblije chita, fò m oblije chita, m mache twòp. E n ap pede chante nan wout la mesye. M te dwe gentan kwaze a ovan deja mesye. Kote vye frè m lan fè la mesye? Gen de bagay pou m ta rakonte. E fò m rive lakay wi. Fò m rive la, men m ap fè yon repoze la, fò m rive lakay. Fò m rive lakay. Fò m pran yon ti van la paske m mache twòp. Se, wè li menm. Bon kounya la, mwen ni, ou panse lòt ka jwenn li, mwen ap chache tchwe tèt nan tout jaden yo la ou pa ka jwenn li, ou pase nan tout raje nèt ou pa ka jwenn misye menn. Wè li menn. Nou fin, pase misye pa t pran kou, wè li. Mwen m te santi, sa l te ban mwen m te santi l. Bon te nèg gato mwen la, m santi mwen si m ta jwenn misye menm se misye m ta fout pran gade a menn. Mwen m konn m pa janm kite kou pou moun m chèche bagay sa menn. Mwen fè m vle mache l ap chache l konsa menn. Bon, m oblije poze m la paske la gon ti frechè la m gen lontan m pa poze m la. Ok, misye. A wè li, ok. Misye ale pou kont li, wè sa l fè la, li pa vin avèk l, li pou kont li. Ti dous pa la, mwen la, tou jije. Ti sa bon nan sa bon. Wè, sa bon. Men sa bèl, ou kouche. Ou alèz lakay ou, ou kouche. Ou kouche. M pral fè w konn moun, ou kouche. Ou pral kwaze avè l la. Talè a mesye, m pa konprann non sa k pase m nan la. Chè, kote dlo sa soti la, lapli pap tonbe, e tan pa banm vizaj li pare. Kote dlo sa soti la, m pa konprann non. M konnen bò isi a, depi yo wè w gen bèl fanm, yo pa ka gen, yo ka gen trayizon. M pa konprann bagay sa. E m pa annafè non mwen menm. M pa annafè. Oh, m pa konprann. An ou menm ki fè bagay sa? E mwen fò li menm, sa gen. E mwen fò li menm, sa gen. Kisa? Sa w fè? Si w ko wè la, ou ko wè? E wè, e, ou ko wè menm, wè. Pou lan fò gen, e se pou lan fò gen. Sa w ko wè, sa pa kouri fè kisa? Oh, mwen afè? Mwen afè? Ou pa gen anyen sou ou, ou pa gen anyen sou ou. Sa gen, ou pa gen, e mwen tou la, mwen tou la. Mwen tou la. Se la gade mwen la. Sou mwen se men mwen, men mwen. Ou te pa wè, men mwen, men mwen. Ah, sa pa bon, Ok, vide mwen menm sa. Vide mwen, vide mwen menm sa. E bon, pa gen moun avan, pa okipe w. Pa okipe w, ou raje. Ou gen ray. Ou konn sa w pran deja, ou gen ray, pa okipe w. Pa okipe ti egare a. Anfòm, anfòm, anfòm. Oh. Oh. Sa gen menm, sa gen, sa gen. Nou la direktè. Nou la, nou la. Ou konnen nou la. E se ton Solo. Wi, e pa sèlman de Ton Solo, se Mesye Ton Solo. Ok, Mesye Ton Solo. Wi, anchante, zanmi pa m. Kòman sante a ye? Pa pli mal, gras a Dye, nèg ap lite. E ou menm? N ap frape, ou konnen. Bon, mwen menm, se m vin fè resansman. Donk se lameri ki voye m la. Ki bagay? Lameri. Ki fè w fè ki bagay? Resansman, ki vle di kòmsi kontwole tou, kòmsi tè yo tou. Oh, a men, lameri pa ka vakabon non. Nèg serye. Chita non lameri. Lameri chita. Nèg chita, eh. Kòman aktivite yo ye, nèg la frape? Nèg la ap lite. Ou konnen yon bèk on swèl. Monchè, bon, m vin la dirèkteman, m konn si w gen plis tè la. Paske se yon grandon, se yon bagay ki kòmsi depi anba nan pwovens m konn sa. Ok. Paske eskize m wi, tout moun konnen Ton Solo se li menm ki mèt zòn nan, se moun ki gen plis tè grandon, tout moun konnen. Menm lameri konn voye m, konn rele mwen pou m al nan reyinyon paske se grandon m ye. Tout moun konnen. Aprè sa n ap frape. Ou konnen. Monchè, ou se yon nèg ki gen anpil tè wi. Wi, paran m kite pou mwen tou, ou konprann. Ok. Men tè sa yo, kòmsi, èske se kòmsi se byen yo oubyen gen ladan yo tou achte? Kòman yo ye? Waw! Mwen la. Sista. Papa m pa zanmi w. Poukisa? Ni ou ni Fola m pa zanmi nou pyès. Oh! Kon ou pa konnen apèn m lan wout la, e sa m pral regle la, e sa m pral fè. E sa m pral. Sa gen la? Pa gen anyen, nou konnen. Ay, depi m timoun, m pa konnen. Genlè pran nan kèk foumi? Non, e pa anyen. E pa anyen, paske m pa konnen si se nan raje yo m antre a, m pa konnen. Pa foumi non. Oh, nan wout m ye, nan wout m ye la pou m al fè sa la wi. Tann, pa cheri, oh. Rara. Kot frè w? Bon, li menm pral chèche, apèn m di m nan wout la, la m di m pral. Sa vle di ke paske w wè nou la, ou gentan ba nou pawòl kenbe? Non. Ou si ke nou wale la vre? Gade. Se pa dat non nou kanpe n ap tann ou la. M pa renmen sa non Clara. M di w, pito, wè menm sista m la gentan alèz. E ou menm, sa fè w pa ka alèz, m pa konprann. M pa. Sa w gate konsa? Monchè, m pap ba w manti. E konsa m pale, m pap ba w manti. Paran m mouri kite anpil tè pou mwen. Men konsa tou, gen moun ki bezwen kòb, yo ban m kenbe tè a, tè a pèdi yo pran l. Men gen se achte mache la pèp ba pri. Kòman ou ka achte yon tè kòmsi? A, li varye monchè, li varye. Gen moun ki konn di pou m ba l 2000 goud, ou konprann, epi m pran tè a. Gen sa tou se 8000 goud. Sa pral depan de fòs tè a, dimansyon tè a, gwosè tè a. Ou konprann kote m ye avè w? Epi se yon ti malere, nenpòt pwoblèm yo gen, yo vin jwenn mwen epi si yo gen tè, yo ban m tè epi m ba yo kòb. Kòman moun sa yo, non moun sa yo, kòmsi ou gen ladan yo kòmsi. Kòmsi ou kenbe tou oubyen papye tè yo la? Non, gade, gen sa k vin avèk papye, gen sa k pa vin avèk papye. Paske gen yon bann ti peyizan menm jan avè m, mwen menm m pa konn li. Ou konprann kote m avè w la? Pa egzanp, ou ka jwenn Jozafa, sa pa gen papye. Pè anyen pa gen papye. Jovenel pa gen papye. Ou konprann? Alè gen anpil moun ki pa gen papye, men yo pa oblije ban yon ti kòb, ou konprann, epi yo ban m tè a, sa fèt aloral. Se lameri an m pa ka ba w manti. E kòb mwen deyò. Ayayay! Mesye m pa konprann sa k ap. Sa k ap pase la a? Mesye! Men Tamara. Oh, men sa gen? M pa gen anyen. Ou te nan kont avèk mwen? Non, talè bagay depi lè m timoun, m pa konprann. Non, m pa t janm wè konsa non. Ebyen mennaj ou li ye, ou pou di m sa l gen. Oh, dat m avè l, li pa t janm di m si l te gen maladi foli non. Chita, chita, chita. Men grimas. Ou pa gen pyès papye la menm ki disponib kòmsi m ta wè yo paske ou konnen gen yon ansyen papye. Non. Nan moman la m plen papye tè. Nan sa m gen yo la m plen. Men nan moman la ou pap ka jwenn li sou le chan. Yon lòt fwa ou ka vini w ap jwenn papye. Men gen anpil tou se aloral yo ye. Bon se ti malere ti malerèz. Aloral. Ou konprann? Yo gen dwa gon moun ki mouri la menm yo di w yo pa gen kòb pou yo fè antèman. Epi m ba w ti monnen, epi yo gen tè, yo ban m tè a. E konsa l ye wi. Epi sa se aloral li ye. Aloral. E se nou menm ki leta, se nou menm ki lajistis. Fò m ba nou laverite. E sitou m wè figi w sanble yon moun ki serye. Sanble yon moun ki serye. Monchè, ou konnen, se lameri k voye m men gon pakèt moun nan zòn bouk yo kòmsi nan seksyon yo pa gen bon papye vre. Gen ladan yo se nan pose. Ou konprann? Bagay sa fèt anpil. Pakèt moun gen byen. Men m ta espere yon moun, tout moun sa yo kòmsi ta gon, ou gen mwayen nan men w. E tè sa yo pa legal. Bon leta pa konnen yo. Bon, an palan, ban m esplike w. Mwen se Tosolo, kòman w ye ou menm? Kòman w rele w menm? Mwen m se Kalodji. Kalodji. Anben Kalodji kite m di w. Mwen menm, pa gon moun nan zòn nan ki pa respekte m. Pose tè pa fèt nan zòn mwen. Nan tè pa m pa gen pose tè. Mwen menm tout tè nèt, se tè pa m. Tout tè apatyen avèk Ton Solo. Wouch! Kisa ki cho konsa? Sa k pito ede m wi, ah, m pa konnen depi lè m timoun m pa konnen. Oh, kòman depi lè timoun nan m pa t dat m avè w, m pa t janm konnen w konsa. Sa k pase? Èske w te nan kont avèk moun? Pi fò tè m genyen, se tè moun yo pa gen papye, moun yo gen pwoblèm, mwen menm yo konnen m gen kòb yo vin ofri m li, epi mwen menm m pran tè a nan men yo. Se konsa l ye wi. Men ou konnen l posib pou w ban m papye w tou, gen papye m dwe wè. Nan moman sa la, kounya la, jodi a la w pap ka jwenn li. On lòt jou w ap vini. Paske ou konnen, m gen 2 pitit yo pa la, yo pati klas. Mwen m se nan jaden m sòti la. M sot vizite jaden, m gen anpil moun k ap travay avè mwen, epi m vini m wè pòt la fèmen la. Gade pou w wè sa m di w la. Wè, ban m montre w. Si w konn manti, men kadna a. Ou wè li? Li fèmen. Li fèmen. Sa vle di se yo menm m ap ret tann. Men, se te yon plezi. Se yon te plezi, m t ap yon plezi, m t ap montre w tout bagay, men ou konnen se lameri, se lajistis, se leta. Paske yon moun pa ka viv san leta. Ou konn leta se fòs la l ye? Fòs. Se leta k premye, leta k dènye, leta k nan mitan tou. Anben, zanmi pa mwen, pa gen pwoblèm non, zanmi pa mwen. M te fin pale, m ap, fò w vin kote m ankò pou m ka esplike w pi byen. Paske gen kèk pwoblèm genyen, se nou menm ki pou ede mwen. Paske anba nou ye, anba lavil. Nou plis endike, nou plis gen plis louvraj pou mwen, ou konprann kote m avè w la pou nou ka ban m plis enfòmasyon. Sa n ap fè anlè pou n jere seksyon yo? Kòman w te di ankò? Kalodji. E mwen menm kòman m rele? Ton Solo. Ou pa bliye, ou gen memwa. Mwen menm bliye non. Kalodji? Kalodji. Ah wi, ok. Kalo, n ap rete an kontak. Lòt fwa n ap wè. Konprann? Pase wè m souvan epi nou ka pale. Enben ok. Konprann pou m esplike w bagay yo. Èske se gran Ton Solo? Non, m ap gade figi misye, misye sanble yon moun serye wi. M ap gade Kalodji la, moun serye wi. Pase ann alèz. Mwen m pa ka pran tè yo pou kont mwen. Tè yo, fò leta, ou konprann, li bay leta bagay sa yo. Men an menm tan, gen anpil bagay gen papye pou t ap chofe. Pa gen pwoblèm. Pa gen. Men men mayo a, men mayo a wi. M pa konprann. Mesye, sa m pran la a? Se gade sa misye di a, mesye. M pap kite sa non. M pap kite sa. Oh! M pap kite sa fò m ale. Medam yo pa rive, gade fò m rive anvan yo. M pap. Sa, mwen ti sal moun, mwen m pa konn kite kou pou moun. Pou nèg ka pèmèt li, li rale frèt li, li m avèk tout frè l la, li rale frèt li, li ba Ti Dous, Ti Dous fout mwen nenpòt 15 kout frèt nan bò mouda m. Kounya po mouda m cho, mwen m regrèt sa pou Ti Dous. M regrèt sa pou Ti Dous, kounya la, mwen remèt kò mwen menm. Kounya la, li kè l kontan la, li panse se dlo k vole sou li. O kot lavi sa ye la? O, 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 ou pa ka fè m anyen non. E pi devan l pa konn sa l pral jwenn. Mwen ti sal moun kite kou pou mwen. Genlè ka mwen bay Ti Dous solisyon an. Mwen m pa konn sa Ti Dous pral bay lòt la. Mwen m pa bezwen lòt la ankò. Mwen sa m gentan janm benyen sa la, m pa bezwen lòt la ankò. Mwen ti sal wi. Wouy papa! Oh papa, kisa k rive m? Ooh papa! Sa chape w. Oh papa! Sa genlè chape w. Oh papa! Sa gen mando? Oh m pa kapab, m pa ka esplike bagay sa papa. Apa pi di kòb grate w. Di m sa gen non konsa pou fè chape w. M pa ka esplike bagay. Ouy! Ouy! Chape w pale! Oh papa! Kisa m fè m ap peye papa? Apa kò tou fè, gade, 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 tout kò fè boul wi. Ouy papa, poukisa m fè m ap peye papa? Sa w genyen? M pa konnen papa, m pa, se ti vakabon an papa. On ti vakabon pou bay sou mwen wi papa. Kiyès li ye? Kote w vòdò? Bon vòdò pa la non, depi maten m pa wè vòdò non mwen menm. Ouy papa, m pa konprann. Papa ou pa gen dlo, ouy. Men di sa w gen pou m konsa m fèmen. Ti vakabon, ti sal. Kout poud, kout poud li ba ou? Ouy, non dlo. Ti sal wi. Wi, ki fè m sa. Pitit anyen wi. Wi chalè wi. Oh! Gad yon frekan. Wi Bondye papa m. Pitit anyen w di m la. Kisa m fè m ap peye? Kisa w fè papa? M pa konprann. Gade. Chameron. Chameron, chameron. Gade. Rete mwen la. M al kay anyen. Pou m al poze anyen kesyon pou m al gen ti sal sa. Ti sal ou te rankontre. Pale api ti sal ou te rankontre. Wi ti sal. Wi papa m pa konprann papa. Ou fin pale. Kisa m fè papa? Poze w la. Kounye a m pral de solisyon pou ou. M pral deboute. Si sa la, mwen, mwen, m p ap janm di w pa anyen, mwen menm. Sa m fè sa? Woy, Bondye, ki moun Wouch, papa. Woy. Woy. Wouch. M panse medam yo te kote yo pran dlo. Wouch. Pa ka bay non. Doulè a rèd, papa. Wouch. Oh. Pa kapab. Di m la, Ton Solo byen akeyi w. Bon. Lè w parèt kote l. Ou konnen Lamerik voye m, bon, ou konnen m sot pwovens epi m vini. Bon, misye pale avè m, m tande. M byen jwe, paske m rive kot misye a. Ou konnen plan an, m oblije al jwe paske tout bagay nèt. Belo tout bagay sou kont mwen nèt, tout bagay ap regle nèt. Jan m rive, misye ban m kèk sekrè. Paske ou konnen, misye di m plizyè tèl gen vrèman vre, se kòmsi lè gen lanmò, lè gen maryaj, ou konnen, li gen mwayen nan bouk la. E li esplike m bagay yo, men ou konnen. Sa vle di sa e sa l di w li kenbe, men li pa di w sa l vòlè yo. Li pap janm di m sa. Pa gen moun k ap di w l vòlè pou l di w wi l vòlè. Men w konnen se sa m ap regle yo. Apre, ofil di tan, tout bagay ap fèt nèt paske m gen pou m jwenn tout. Sa vle di li gentan kwè nan ou. Bon, w konnen. Misye, m konnen Ton Solo, li gen bagay nan men l. Li gen plan tou, se magouy yo ye. Li gen tè, li gen tè. Se pou tè, pa manke sa. Se pou sa w monte menm se gen tè vre. Men w konnen misye menm tout anndan vant li nèt. Konnen lameri, nèg yo pè chèf. E yo konnen yo pa dwat tou. Depi w pa dwat, se nèg yo fè yon pakèt lajan epi lè konsa menm seksyon kominal yo sou kont yo li ye, yo fè sa yo vle nan bouk yo epi met moun nan pwoblèm. Sa vle di ou di l w ap ba l papye. Depi se tèk pa gen papye, w ap ba l papye. Papye. Li di non, l ap prese vini, l ap gen yon amitye avè m. Bon, m konte sou ou. W ap pè, monchè. E mwen menm se pou jan l akeyi m tou, bon l ap gen yon amitye men w konnen. Oh, Kalodji!